Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG Power, Dòtò X, ki antre nan kay la. Pou jodi samdi 5 oktòb 2024 la, ki pot boule kraze vant pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, mezanmi, yè kite 4 la. E pa t gen twòp gran choz, men nèg yo jwe jwèt avè nou, kote ke nou te bay 4 grenn boul, nèg yo bay 3, epi tou le 3 tonbe an dezyèm lo, dezyèm lo, dezyèm lo. Pa gen yonn ki tonbe an gwoup pou nou te ka fè maryaj la. E nou te bay 08, te bay 2 jou k ap soti, e nou te bay 58, 05, without tou le 3 bay nou tiraj diferan, epi e dezyèm lo yo fè. Enben, maten an la, nou pral gade pou nou wè kijan nou ka foure men nou nan bòlèt la, paske maten an la, fòk nou ta fon kòb. Se wikenn, e wikenn, fòk nou ta gen lajan nan men nou. Ben, ou menm k ap gade videyo sa, zanmi m, pa ezite si w ap ekri m nimewo m nan ekran an. E pa neglije abòne si w nouvo, like, epi pataje l bay yon moun si toutfwa ou genyen, si w pa genyen tou, ou kapab kòmante travay la. Enben, pou premye boul maten an la, nou genyen ki pa lòt ke 13, 13 31, se premye boul ke nou gen nan afich nou la, pou pa neglije. Paske yè swa, m al kraze l, m pa jwenn li. M kouri dèyè l, m al kraze l, m pa jwenn li. Epi, kòm dezyèm boul, nou genyen ki se 70, 70 07. Se trè bèl boul pou maten an la, pa neglije jwe l. E, bon, ou menm, zanmi m, e k ap plede ekri m konsènan de gwoup mwen an. Sa fè m pa janm pale de gwoup la. W ap plede ekri m e pou granmesi, mande m konbyen boul m bay, konbyen sesi, konbyen. Wè, depi mesaj sa w ap ekri m, l ap difisil pou m fè w repons. E ou pral di m pa bay mesaj ou valè, men e chak jou m ap poste tablo gwoup mwen an. M di m pa bay plis ke 3 boul. Gen de moman, lè sa bon, se 2 m bay, tankou yè swa, nou lanse nou dèyè 2 grenn boul sèlman. Tout moun konnen m pa bay plis ke 3 boul. Ou konprann, non? Se 2 boul m te konn bay. Sa ka rive selon jan sekans bòlèt la ap mache a, m bay 2 boul. Paske yè swa nou, e dèyè 2 grenn boul nou te kouri. Enben, ou lè w ekri m, si w ka ekri m bon, pa eseye, ekri m bon, pa eseye. Si w poko, si w pa eseye, an nou ret motive isi a pito. Epi gen kesyon, gen bagay w ap poze m, w ap mande m boul, vin la pito. Vin la pito, vin nan kòmantè a la, m ap reponn ou. Paske wè, tout moun ki fè yon kòmantè pozitif, m reponn tout. Enben, san pale anpil, ann ale non, twazyèm nan. Twazyèm nan, nou gen 95. 95 sa, se yon boul ki ta sipoze parèt maten an, sitou nan Georgia. Men, nèg yo tèlman rize, yo konn, se pa sèl nou k ap fè analiz, yo menm tou. Yo wè posiblite a, gen liv, gen yon pakèt teknik, e nèg yo mete pou moun k ap jwe. Liv yo, se menm nèg yo ki fè l ankò. Se pou twouble a, fò w ap gen plizyè analiz, gen plizyè kalkil, gen boul ale boul, gen boul egal a boul, yon pakèt bagay. Enben, 95 an, rèd, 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 maten an la. Epi pou fini, nou gen 69, 69 96. Pa neglije jwe l. W ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj, w ap fè loto 4, epi boul pè a 33.